Bonjou, bonswa. Sa depann de lè w ap koute videyo sa. Deja ou konnen non nou se Pastè Amos Févry, conseiller de la famille. Jodi a nou vle pataje ansanm avè w yon videyo ki trè enpòtan nan relasyon antre paran avèk pitit, antre manman, papa, pitit. Jodi a n ap pale de wòl paran. Wòl paran. E nou va wè ansanm 3 konsiderasyon, kiyès yon paran ye? E èske ou menm k ap koute m, èske w se yon paran? Gen dwa gen anpil moun ki gen manman 5, 6, 10 pitit, men ki pa yon paran. E n ap wè ke kisa yon paran dwe fè pou pitit li. E kèk bagay tou yon paran pa dwe fè pitit li. Sa vle di se 3 konsiderasyon sa, kiyès yon paran ye, kisa sa vle di paran, e kisa yon paran dwe fè pou pitit li, e kisa yon paran pa ka fè pou pitit li. E si n ta li yon pòsyon ekriti nan Efezyen chapitre 6, Men sa li di, Timoun, se devwa nou tankou moun ki kwè nan Senyè a pou n obeyi papa nou ak manman nou, paske sa se yon bagay ki dwat devan Bondye. Respekte papa ak manman ou, sa se premye kòmandman ki gen yon pwomès dèyè l, pou w ka viv lontan ak kè kontan sou latè. Vèsè 4, Kanta ou menm manman ak papa, pa aji ak timoun nou yo yon jan ki pou eksite yo, men ba yo bon levasyon, korije yo, pale ak yo dapre prensip Senyè a. Efezyen chapitre 6, vèsè 4, vèsè premye a 4. E pou n pale de wòl paran, e nou kapab di fanmi ki sa li ye, Fanmi se baz tout sosyete, e yon fanmi ki solid ap kondwi nan yon kominote ak nan yon sosyete ki solid. Nan yon fanmi kote paran yo pa transmèt pitit yo de valè, de valè moral, fanmi sa gen pou l mennen timoun yo nan yon kominote ak nan yon sosyete deregle. E n ap reprann pou li yon fanmi ki pa transmèt pitit li de valè moral. E se yon fanmi, nou kwè ke ki sou wout destriksyon. E youn nan bagay ke nou wè nan Efezyen chapitre 6, kote lapot Pòl t ap konseye, t ap bay konsèy sitou avèk chak kouch moun ki ap viv nan kominote a, pa sèlman nan legliz sèlman. Pou ki rezon? Se paske tout moun ki konpoze legliz yo, se moun ki nan kominote a, se moun ki nan kominote a. Si moun ki nan kominote yo, bagay yo mal ale, anben se nòmal, moun sa yo lè yo vin legliz la, y ap bay anpil pwoblèm. E sa k fè, nan tout legliz yo gen anpil pwoblèm, se paske moun yo pa asime responsablite yo. Sa di paran yo pa konn wòl yo. E timoun yo tou pa konn plas yo. E se pou rezon sa ke nou di ke wòl paran, kisa wòl paran, kisa yon paran dwe fè, ki wòl yon paran? Wòl paran li dwe renmen pitit li, pwoteje pitit li, epi ede pitit li grandi. Nou pral wè ke 3, men 3, men wòl paran. Yon paran dwe renmen pitit li, pwoteje pitit li, epi ou dwe ede pitit ou grandi. Men jodi a, kisa nou transmèt? Sa vle di si n ta poze avèk chak ou menm ki gen youn, yon timoun, ou menm ki gen 2, ou menm ki gen 10 tou, paske mwen gen yon gran frè papa mwen, m konnen ke li genyen, li fè 17 pitit. Li fè 17 pitit avèk a yon sèl manman, 17 pitit a yon sèl manman. Ah, men li peple. Dye di kwase, miltipliye, ranplise latè. Li ranpli. Men sèlman nou pral wè ke èske gen yon sèten de moun ki di yo se papa pitit, yo se manman, èske nòmalman yo se paran? E nou kapab di lè w wè ke yon paran, sa nou kapab di yon paran, se yon moun ke ki konnen ke ki gon responsablite, swa ki pran responsablite pitit li, oubyen fanmi l. Jezi pral di depi yon moun pa pran responsablite fanmi l, moun sa li menm li pi mal pase moun ki pa t janm kwè. Sa vle di moun sa se yon moun, Labib titre yon moun ki pa pran swen madanm ni pitit li, ki pa konnen wòl li, devwa ke l dwe fè anvè pitit li, moun sa a, Labib trete l ke se yon moun mal ke l ye, l se yon mechan. Li se yon mechan. E nou pral di ke wòl paran, nou di ke yon paran dwe renmen pitit li, yon paran dwe pwoteje pitit li epi ede pitit li grandi. Nou pral wè kòman yon paran ka montre pitit li l renmen l. Kòman yon paran ka montre pitit li l renmen l. E nou wè ke daprè Labib, nou wè ke depi gen timoun yo, paran yo, manman, papa, kòman yo konn òganize yo, gen paran depi nan vant yo bay pitit yo non. Men ou pral wè youn nan bagay ke remak ke nou fè, gen paran k pral moutre w ke yo pa renmen pitit yo depi sou non ke l ba yo. Ou konprann ke gen timoun, mwen m konnen m te nan, lè m te nan timoun, m te nan klas, m te gen bon konprann, kote genyen yon paran k te rele pitit li pa bezwen, pa bezwen jete li. Mwen te, mwen sa di petèt pa bezwen jete li. E m sonje ke kòman, lè l rive lekòl la, misye lè yo ap rele l pa bezwen jete li, misye konn ap kriye pou tèt non an, e sa k vin fèt pwofesè la, li chita avèk paran li chanje non misye, li rele misye Peterson. Li rele misye Peterson. Men nou p ap bay siyati a. Li rele paske l ap viv. Li rele misye Peterson. Men ou konn sa k pase, gen depi sou non ke gen, e sa k fè n ap di ou menm ki paran, pran prekosyon ak non w ap bay pitit ou. Sa vle di si w renmen pitit ou, ou dwe chache non, malgre nan tan lontan, kòman gen moun ki konn priye Bondye pou Bondye ba yo non pou yo bay pitit yo. Men gen moun ki bay timoun yo non pa rapò avèk sa yo wè oubyen y ap men sa vle di la ale sou entènèt pou yo chache non kèk gran otè pou yo bay pitit yo. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men n ap di w fè pridans avèk non paske gon non w bay yon timoun li swiv li. On paran ki rele pitit li Kayen. Ah! Yon paran ki rele pitit li Jida. Yon paran ki rele pitit li, sa vle di petèt gen kèk non bay timoun nan, ti vòlè, ti chat. Men timoun nan sa w ba li a, non ke w ba li a, li dwe egzèse pwofesyon an. E se pou rezon sa, youn nan bagay ke nou kòmanse pou w kapab montre ke ou renmen pitit ou depi premyèman, depi sou non ke w ba li, sa pral montre ke w renmen l. Sa pral montre ke w renmen l. Men gen paran k montre ke yo renmen timoun nan depi nan vant. Ay w ap wè moun nan, chak vire tounen papa a, kòmanse tanzantan, l ap a, a, l ap a, ou wè sa vle di montre timoun nan ba l afeksyon depi nan vant. Gen manman depi nan vant. Men gen manman depi nan vant kisa l fè, l ap joure timoun sa, l ap di l ti vòlè depi nan vant. Sa vle di èske w renmen pitit ou? Ay depi w pa renmen pitit ou, ou pa paran. Yon papa, yon manman k pa renmen pitit ou, ou pa paran. Ay di timoun nan, fò w fè l santi ke w renmen l. Ay di fòk timoun nan santi ke w renmen l. E ou menm jodi a, si w pa moutre timoun nan, w pa fè l santi w renmen l demen si Dye ve. Timoun sa a l ap sonje tout sa. Pou ki rezon? Se paske youn nan bagay ke nou kapab di ke youn nan bagay ke nou wè ke timoun yo aprann plis de aksyon nou ke de pawòl nou. A di timoun nan sèlman gen bagay se sa w fè, se aksyon ke w poze sou li, ou fè, ou poze devan li. Amen. Se sa l ap viv de ou, se sa ke li plis aprann de aksyon ke pawòl ou. E se pou rezon sa, nou di ke depi avan la peryòd matriyakal, avan la peryòd matriyakal, kote nou kwè ke, kote nou santi ke lontan wòl yo te yon ti jan stab. Ou konprann? Te statik kote se papa a ki te konn travay pou pran swen, papa a te nan jaden, l te fè tout bagay, manman se sèlman rete nan kay, okipe pitit ou, pran swen, fè manje, fè bagay. Men aprè peryòd sa, depi sou peryòd matriyakal, kote nou kwè ke nou di ke E sa k vin pase ke depi sète peryòd, ou konprann, a di jiskojoudwi, sète wòl on byen evolye. Les parents sont considérés comme égaux. Sa vle di ni manman ni papa. E sa fè dans le psaume 127, la Bible deklare pitit se benediksyon Bondye bay manman ak papa. Dans le psaume 127, pawòl Bondye di pitit se benediksyon manman ak papa. Sa vle di pou timoun nan kab vin yon benediksyon pou ou. E sa fè gen anpil moun ki di, an kwè labib di pitit se benediksyon manman a papa, kòman fè jodi a pitit mwen ap fè m kriye? Se paske ou pa t konn wòl ou etanke paran. E paske ou pa t asime responsablite w. De nos jours, si n wè peyi a jan n ye a, se paske mwen menm ansanm avè w nou responsab eta peyi a. Nou responsab sosyete a. Nou responsab. Se paske menm jan ke wòl paran, se menm jan yon moun k ap fè jaden, nou kapab ilistre sa. A di si w gen yon ti pye bwa w plante, Èske w konn depi ti pye bwa a l ap grandi ou dwe ba l fòm, ou dwe netwaye l. Sa vle di, men si w kite l fè 2 branch, Konprann? A di lè w ta vle netwaye l, menm lè w ta met galè sou li, menm lè w ta met rach ladan l, li p ap drese. Menm lè, kèlkeswa sa w ta fè, ou ta met rach ladan l, li p ap drese. Paske sa k fè yo bay konsèy sa, yo di bwa kwochi pa drese, bwa kwochi pa drese, se dife k drese l. E gen kèk fwa ou gen dwa menm met dife ladan l, gen de jan l te kwochi, menm lè w ap gade tras lafimen, tras sann yo, eskize m, sann yo, menm lè l ta tounen sann, w ap wè sann nan ap kwochi. Paske bwa kwochi pa drese. Anben se sa k fè ke se depi lè timoun nan tou piti, Bib la di depi tou piti ou dwe bay timoun nan ki wout ke l dwe swiv. Ou dwe pe pou l kapab grandi e lè w ansenye l, ou ba l prensip ke l dwe swiv, ou transmèt li de valè. Kisa ki yon valè pou timoun nan? Kisa ki yon valè pou nou menm de paran? E fò m di w sa, se aprann timoun nan kòman pou l di bonjou, kòman pou l di mèsi. Amen. Kòman, e non sèlman kòman pou l di bonjou, kòman, amen, pou l apresye moun, kòman pou lè l wè granmoun. De nos jours nou wè sosyete a, nou pèdi tout valè yo. De nos jours, lè yon timoun rankontre avèk yon moun ki pi gran pase l, se retire chapo nan tèt li, se wann bonjou matant, kòman te gen respè. Lè sa moun yo te viv lontan. Men de nos jours, yo di w pa gen bagay sa ankò. Ann se tan modènizasyon, modènizasyon de jou an jou sosyete ap bese. Nan do tout valè yo prale, pa gen valè sa ankò. Pa gen respè ankò pou paran, pa gen respè pou granmoun. Lontan kote yon timoun ka fè yon dezòd, kote yon granmoun jwenn li, li pale l, oubyen li disipline l. Men de nos jours, w ap wè si yon paran ta wè yon timoun ap fè yon dezòd, ou ta menm obsève li, fò m di w sa yo pral pote plent pou ou ka pran prizon. Paran ka bat ou met sou li, ou ka pran souflèt met sou li. Anben, menm jan ke ou fè l pou yon moun, anben pitit la li lè l wè w poze aksyon sa devan l, demen si Dye ve, l ap fè pi mal. Paske yo di ke lavalas swiv, konprann, labou swiv kouran, lavalas swiv tras. E m sonje gen yon manman ki t ap kale pitit li, li met de jenou l sou lestomak timoun nan, l ap pran nan sabò. Pou ki rezon l ap bat li? Pandan l ap bat li a, gen yon bagay ki t atire atansyon m. Li di, an, si w wè m fè sa, wan se paske pou m ka okipe w wi, ou vle fè tankou m, ou vle pran kote m. Men gen yon vakabon k rete, li di, ti rat pa konn fèt san ke. Vakabon di, wi, ti rat pa konn fèt san ke. Li di, monchè, ou pap tankou m non. Se pou m ka okipe w wi, ki fè m fè sa, wan ki fè m ap fè le swivan. Wan, m ap revoke, ranplase, imedya. M ap fè antre sòti, men se pou m ka okipe w. Men fò m di w sa, ou bezwen transmèt timoun nan de valè. Pase sa w ba li, paske pou ki rezon? Timoun nan se kòmsi se yon likid ke li ye. Sa di depi w mete l nan veso a, l ap pran fòm veso a. Depi, e sa k fè petèt depi w mete l nan komin, pandan nan kominote ke li a, l ap pran fòm kominote a. L ap pran fòm kominote a. E sa k fè gen otè ki di, di m moun ou frekante, m ap di w ki moun ou ye. Di m nan ki fanmi w soti. E sa k fè gen anpil fwa tou, sa konn fè anpil repèkisyon, gen moun ki konn pral antre nan yon fanmi, depi se sèlman nan tèl fanmi, yo di w se tèl fanmi, yo di, hum, gon p, moun nan met yon p devan bouch li. E pou ki rezon ke, pou n pale de wòl paran, nou di wòl paran se renmen pitit ou, pwoteje pitit ou e ede l grandi. Kòman yon paran kapab montre ke li pwoteje pitit li? Li pwoteje pitit li. E si n ta li nan Pwovèb chapitre 23, Pwovèb chapitre 23, e m ta renmen li tèks sa pou Pwovèb chapitre 23. Si n ta li sèlman vèsè 13, 14, kisa li di? Ou pa bezwen pè bat timoun ou. Yon bèl kal, sa p ap touye l. Okontrè, si ou bat li, w ap sove nanm li. Pou l ka, pou l pa mouri. Amèn. Lè, pa egzanp, ke li di pafwa ou ka, depi ou bay timoun ou disiplin, disipline timoun yo, sa p ap touye l, sa ap ede l pou l pa mouri. E fò m di w sa, gen anpil paran k pa pwoteje pitit yo. E kòman? Bon, kounye a, on moun ki gen, ki fin fè on timoun, ou di w gen, i gen tifi oubyen ti gason, ou lage l pou l mache san kilòt nan tout lari ansanm avèk, ou konn sa m vle di w la, e petèt gen pafwa l sòti ou pa konn ki lè l sòti, ou pa konn lè l antre. Gen paran k konn di mwen menm sèlman manje m ap ba w, sèlman lekòl m peye pou ou, m pa konn afè w ankò. Si w vle viv ou viv, si w vle mouri ou mouri, sèlman manje. Men manje a pa sifi. Sèlman lekòl la pa sifi, men ou menm ou gen patisyon pa w ke w dwe jwe etanke paran. Ou dwe pwoteje pitit ou. Ou dwe met pitit ou chita pou fè edikasyon ni. Edikasyon an, gen anpil moun ki lage edikasyon pitit yo sou kont yon pwofesè. Gen moun li lage edikasyon pitit yo, a di sou kont yon vwazen. Non, w ap peye konsekans la. E demen si Dye ve timoun nan ka rayi w. Timoun nan, petèt li ka pa pote atansyon. Gen anpil timoun ki ka di se koz papa m, se koz papa m ki fè m nan eta sa, oubyen se manman m ki koz. Paske yo pa t ankouraje m. Grann mwen te ban m yon istwa, gon lè ke li t ap kale mwen, li t ap ban m disiplin, lè sa m te kriye. Kòman? Li te toujou konn kale m. Men lè sa, li pa t montre m poukisa l kale m nan. Sa li pa t fè m santi ke rezon ki fè l kale m nan. Men lè l vin fè m santi, sa di, malgre konn gen de lè, li pa menm ko manyen m, mwen kriye pou ki rezon, se paske li fè m pran konsyans de sa ke li ap fè a, de sa ke mwen fè a ki pa bon. Li reyèlman rale zòrèy mwen. Li enpòtan pou rale zòrèy pitit ou. Pou montre ke direksyon l pa pran, men pou ki rezon ou ba l konsèy la, men pou ki rezon w ap ankouraje l fè sa ki byen. Yo di m ke gen yon papa ki te gen yon sèl pitit. Li te rele pitit sa grenn je nan tèt mwen. Sa di gen anpil moun ki k ap koute m la ki gen yon sèl timoun. Gen ki gen de, gen ki di monchè se bwa goch mwen, bwa dwat mwen. Youn lè m ap granmoun ki pou pran ponyèt mwen, swa pou, sa ki pou pran swen mwen, mennen m lopital, se sa, se sa, se pou sa w fè timoun yo, se vre. Men fò m di w sa, si depi tou piti ou pa t byen direksyone, ou pa t ba yo bon direksyon, demen si Dye ve, e ou k ap soufri, e ou k ap kriye. De nos jours nou anpil paran ap kriye, timoun yo, pitit yo rann yo kriye. E kisa ke misye te rele pitit la grenn je nan tèt li? Men pandan ke timoun sa ki se grenn je nan tèt li, li pa dakò. Pèsòn moun pa ka pale a timoun sa, pwofesè pa ka pale avè l, la vwazen pa ka pale avè l, tout sa timoun nan fè se byen. Tout sa pitit la fè se byen. Li joure moun se byen, li goumen a lòt timoun se byen, li bat timoun, li kase tèt lòt timoun se byen. Pa gen moun ki ka pale avè l, a di, timoun sa gen pouvwa, li pa gen pwoblèm. Men on lè, lè timoun sa kòmanse grandi, li kòmanse tonbe nan tout zak malonèt. Misye pa ka pale avè pitit la, paske sèl grenn je nan tèt li, tout byen l, se pou timoun nan ap banboche, li pa lekòl, li pa ankouraje pou ki rezon sa, sa pitit li fè se sa. Men yo di w yon lè, misye vin tonbe nan yon dezagreman a yon moun, li touye moun nan. Yo dèyè misye pou yo touye l. Lè yo kenbe misye, se sosyete a. Ay, misye te vin yon obstak pou sosyete a, li te vin bay sosyete a degoutans. Gen anpil timoun. Se paske ki fè w wè de nos jours, w ap wè sa k ap pase, petèt nan kèk zòn, nou p ap fè sitasyon, se, m p ap di, se pa fòt timoun nan, se fòt paran l. Gen anpil timoun ou wè konsa, se paske paran l te lage l nan lari. Se timoun sa k te chèf tèt li, li te fè sa l vle, sa l pi pito, ki rann jounen jodi a n ap peye konsekans lan. Ki rann jounen jodi a anpil, anpil senatè, depite, y ap peye konsekans lan, se paske depi sou nou menm nou pa t kòmanse avèk pitit nou yo, nou pa t byen direksyone yo, nou pa t pran swen yo, nou pa t montre yo nou renmen yo, nou pa t pwoteje yo. E depi w pa t pwoteje pitit ou depi l piti l p ap pwoteje w. Ha! M pa konnen, sa m di a petèt, a di pou nou pa t pwoteje a, sa w te neglije okòmansman an, se li menm ki p ap pwoteje w. Li pral yon danje, gen anpil timoun ki se yon danje sosyal. Kisa k pase pandan ke yo pran misye pou yo touye misye? Yo di wi touye l, touye l se vre. Men pandan ke yo mare misye se vre, kawotchou mete, tout bagay pou yo met gazolin pou yo met dife sou misye. Men misye di, anvan nou touye m, kite m di papa m yon dènye mo. Anvan nou touye m, kite m di papa m yon dènye mo. A yo di non, ki bagay sa? Men kòmandan zòn nan, li di monchè, men piske misye ap di papa l, voye al chache papa l pou mwen. Malgre papa ap vini a de men nan tèt li, wouy, grenn je nan tèt mwen, grenn je nan tèt mwen, wouy, wouy, grenn je nan tèt mwen, mwen pèdi pitit mwen, wouy, pa ta fè m sa, mezanmi, ba l yon chans pou mwen. Y ap di misye, di papa w vit non sa ap di a pou nou egzekite w. Devan papa w nou pral boule w. Misye di, men sa m ap di papa m. Li di pou m di papa m pawòl la se nan zòrèy. Kounye a pandan papa a panche zòrèy li bò kote misye, ou konn malgre m gen gwo zòrèy, ou konprann? Papa a panche zòrèy li, misye kloup li bay papa yon kout dan l koupe l, li koupe l a yon kout dan, li koupe l ra tande. Yo di, oh! Gad yon nèg! Men sa yo pral fè nèg la, yon nèg yo pral egzekite. Men sa misye fè. A, monchè sa mande yon kesyon. Yo di monchè fò yo ta poze misye kesyon pou ki rezon li fè sa. Li fè papa l sa, malgre papa l ak dlo nan je ap kriye pou li grenn je nan tèt li. Misye di monchè, si m fè sa, si m la jounen jodi nou pral touye m, se papa m ki koz. Si kounye a kawotchou prepare pou mwen, pou n met dife sou mwen, se papa m ki koz. Si jounen jodi nou gen gazolin, se papa m ki koz. Si jounen jodi yo non m pami nan lis moun, wan ki touye moun, ki fè zak malonèt, ki vòlè, wan si m gen dosye nan prizon, se papa m ki koz. A! Moun yo kòmanse reflechi. Yo di, men, misye di se papa l ki koz. Yo di, men kòman fè se papa w ki koz? Li di, se paske depi lè m te tou piti, tout sa m te fè se byen. M pa t janm konn fè anyen mal pou papa m. A di, si m kapab la jodi a, paske tout mal ke m te konn fè, papa m te pran plezi ladan l, li te aplodi. Amèn. E m ap di w, paran, piga w janm aplodi nan mal pitit ou ap fè. Depi pa pitit ou di yon betiz, tape l. Gen de aksyon pitit ou fè devan l paske kisa labib di depi w bay timoun yo yon bon kal se yon bon remèd. M pa konn konbyen moun ki vle bay timoun yo remèd. E si w pa pran swen pitit ou pa ba l remèd jodi demen w ap kriye. L ap yon pwazon. E se pou rezon sa ke nou di ke wòl paran se renmen pitit ou, lè w renmen timoun nan e pa lè w kite l fè sa l vle. Men se lè Ou ba l, ou transmèt li de valè moral. Ou montre l kòman pou l viv, kòman pou l respekte moun, kòman pou l gen disiplin, kòman pou l pale avèk moun, kòman pou l aprann di bonjou, kòman pou l respekte granmoun, kòman lè l rive nan yon machin, si l jwenn yon granmoun ki kanpe pou l ba l chita. Bagay sa yo pa gen, gen moun k ap di e pou kòb mwen m ye, sou tèt lajan m ye, ki bagay sa a? Non, ou bezwen transmèt timoun nan de valè. Kòman pou l respekte pwofesè li, kòman lè l nan lari, kòman pou l abiye. De nos jours, wè, kounye a, sosyete a vre, sosyete a. An, so kòmanse sou X al sou Y. Nou wè se paske timoun sa yo pa t ba yo valè, yo leve jan yo vle. W ap wè de nos jours, w ap wè moun yo san pidè. Yo pa konn kòman pou yo mache, tout moun ap vann kò yo sou tout rezo sosyo, sou YouTube. W ap wè gon sèten de moun ki fè pati, kòman yo rele gwoup sa? Ou konprann sa m vle di w la? Ki fè pati sou tout gwoup, wen krèy. Kòman y ap envite moun vin nan krèy. Kòman y ap vann kò yo poutèt lajan, mezanmi. Se paske moun sa yo pa t gon moun ki te direksyone yo. Se pou rezon sa, sosyete a fin pèdi. Men nou menm, ti re, le re, le faible reste, nou menm nou dwe oryante pitit pa nou yo nan bon direksyon. E de nos jours nou wè si kounye a gon moun w ap wè petèt ki reyisi nan vi l, se paske, ay si se pa levanjil, se paske paran li te byen direksyone. Depi yon jèn reyisi, se paske, se pa paske l gen anpil lajan, gen anpil moun ki gen anpil lajan, men yo pa reyisi. Men se paske moun sa paran l te transmèt li de valè, li gen, li disipline timoun sa, li disipline tèt li, li konn kòman pou l fonksyone. E sa fè gen moun malgre l se gwo X, gwo Y, gwo depite, gwo senatè, w ap wè kisa y ap rann nan palman yo, kisa y ap rann son pouvwa, kisa y ap bay, ki rezilta yo ap bay. E se pou rezon sa nou di ke wòl paran se ede pitit ou grandi. Kòman yon paran ka ede pitit ou grandi? Si n ta li 2 Koretyen chapitre 12, 2 Koretyen chapitre 12, nou pral wè kisa lapotre Pòl di. Kòman w kapab ede pitit ou grandi. Nan vèsè 14, li di ke Mwen pare kounye a pou m vin lakay nou yon twazyèm fwa. Fwa sa a ankò mwen p ap sou kont nou. Se nou menm mwen bezwen. Se pa lajan nou. Konprann sa byen. Se pa pitit ki pou fè lajan pou pran swen manman l ak papa l. Pou pran swen manman l ak papa l. Amèn. Pou mwen menm, m ap kontan depase tout sa, m ap, pou mwen menm, vèsè 15, pou mwen menm, m ap kontan depanse tout sa m genyen. Amèn. Lapot Pòl di nan 2 Korentyen chapitre 12 vèsè 15, pou mwen menm m ap kontan depanse tout sa m genyen. Se va tout plèzi m pou m bay tèt mwen. Konn pou m bay ata tèt mwen pou nanm nou. Pou n ka pwofite. Sa di m pa konn konbyen paran k ap deklare pawòl sa, ki prè pou fè vye metye. Ou konn gen paran ki dakò ki ap netwaye soulye, ki dakò vann chabon, ki dakò pote, ki dakò pran bourèt pou pran swen pitit ou. Men demen si Dye ve, w ap wè lè pitit yo depite, senatè. Sa di yo santi se yon fyète. Paske pitit yo. Amen, yo te dakò. Men gen paran ki di mwen p ap dakò, m p ap fè vye metye, mwen pou m pran swen pitit mwen, degaje w. E gen paran ki pran pitit yo pou fè komès. M pa konn konbyen vye, mwen, m ap di, m ap titre yo. Eskize m wi, gen vye paran k ap vann pitit yo pou lajan, k ap vann pitit yo a dyaspora, k ap vann pitit yo avèk moun ki gen vye maladi. Gen timoun ki pran sida, se paran yo ki koz. Gen timoun yo ki mouri avan lè, se paran yo ki koz. E fò m di w sa, si w se yon paran, ou bezwen renmen pitit ou. Lè w renmen pitit ou, ou p ap fè lajan a pitit ou. Gen paran k ap pran pòz rele moun bòpè, rele moun bèlfi, bofi, pou pran ti kòb kafe, pou pran ti pen. Ou konn k ap voye pitit yo al mande. Sa se paran visye. Nou di paran, ou dwe, e sa k fè lapot Pòl di, m ap bay ata vi m pou pitit mwen. Amèn. M ap bay ata vi m pou pitit mwen. E sa fè gen paran tèlman yo pa pran swen yo, yo pran timoun yo, bay yo tankou ti bèt nan gadrinay. Bay paran, bay matant, bay marenn, bay kouzen gade pou yo. Aben e timoun sa yo w ap wè, timoun sa yo vin leve avè yon vye konsepsyon. Gen timoun ki menm rayi, rayi paran yo. E m sonje m t al nan yon antèman yon pwoch mwen, gen yon pitit ki kanpe pou l di, monchè malgre pa manman l te fè 7 pitit, men se li menm sèl yo te bay gade deyò, men se li menm sèl tou ki reprezante fanmi an. Aye l ap di ke si l kichòy, si l kichòy, si petèt li vwayaje, li di ke se li menm sèl ki vwayaje. A di pandan ke nan, pandan ke li t ap pale de biyografi paran li, ki pakou ke l pase, kòman l soufri, men malgre sa kote l te ye a, yo te transmèt li de valè. Yo te transmèt li de valè. E sa ke l pa regrèt. Kote ke malgre yo te bay gade l, tankou ti mouton, se li menm ki t ap, sa vle di yo te prefè l fè gabòtyè. Men malgre sa li te temwanye sa. Malgre gen lòt yo ki te kriye. Gen moun ki te di oh l pa t bezwen di sa. Mwen paske moun nan gentan mouri deja. Repwòch la, se pa la pou te vin bay repwòch la. Men fò m di sa gen anpil paran k ap repwoche. M sonje granpapa mwen. Mwen granpapa m tou, mwen li te fè 7 pitit a grann mwen, li fè 7 pitit a yon fanm deyò. Men se mwen yo te konn toujou pran, li te malad atè, se mwen ke ki te toujou, yo te toujou itilize pou al pran swen li. Pou kapab pot manje pou li paske yo te abandone l paske li te fè grann mwen soufri. Men fò m di w sa, chak lè m pot manje yo pou li, l ap kriye paske l te wè pou mizè l te fè grann mwen pase. Kounye a se grann mwen, amèn, ki ap itilize pitit pitit li yo. Mwen malgre l pa t peye lekòl. Mwen malgre m sonje ke yo t ap ban m yon temwanyaj pandan ke papa m te ale l te tire yon rach dèyè l. Mwen pa vin dèyè mango, pa vin dèyè zaboka, pa vin dèyè pase a lakanpay, pa vin dèyè bagay sa yo, paske l t ap pran swen bèlmè l avè lòt pitit deyò. Men fò m di w sa, Bondye li menm, non sèlman l te bay grann mwen ladrès pou l te dakò mete bak sou tèt li, pou l te dakò wann moute vye machin manman mari pral Pòtoprens, li te konn pòtko gen machin moute batiman, lè l ap ban m temwanyaj sa yo, pou l di nou menm tou jounen jodi a, se pou n dakò kontante avèk sa nou genyen. Li te moutre kòman l renmen nou. Gen bagay, gen bagay li ta vle fè pou nou, ede nou. Men se mwayen l ki pa t kapab. Mwen menm m pa t konn papa m. Men lè y ap ban m temwanyaj sa yo, sa pèmèt ke n fè anpil efò. M pa t konn papa m. Mwen papa m te mouri nan kouran kay pastè Remis. Mwen abwè evèk Remis, se la papa m te mouri lakay li menm. Malgre petèt yo te di mwen y ap fè yon sèten de bagay, pran swen nou, fè nou vwayaje. Men sa yo pa t rive fèt, yo pa peye yon ane lekòl. Men sa te vin rann nou te gen yon ògèy. Sa te vin rann m te kòmanse gen yon ògèy. M ta vle fè mal. Men lè y ap ban m konsèy, lè m vin santi ke m pa t ap viv, pou mwen lè m ap pran yon sèten de desepsyon, men m gen grann mwen, mwen gen kèk moun ki te konn ankouraje mwen, ki te toujou di men lavi a pa fini. Lavi a pa fini, ou kapab menm plis ke sa ke w ta panse ye a. Bondye ka fè wout avè w. Ay gen pafwa fò w moutre timoun nan w renmen l. Menm lè ke w ta atravè fèb mwayen ke w genyen, moutre timoun nan n ap viv. E se pou rezon sa ke n ap di wòl paran se renmen pitit ou, pwoteje pitit ou, ede pitit ou grandi. A di kòman ou ka ede l grandi, lè timoun ou bagay pa kite l sal, benyen pitit ou. Pran swen li, ba l manje a lè. A di toujou pwòpte li. Toujou vle fè l aprann lekòl, moutre timoun nan enpòtans lekòl. Moutre timoun nan kòman pou l pa lage kò l, pou l pa gaspiye vijinite l mal, pou l pa lage kò l, a di pou l pa fè nenpòt zanmi. Se kòman ou, se konsa ou ka pwoteje pitit ou, ede pitit ou grandi. E se youn nan rezon ke nou kapab di w, e ou menm, nou dwe fèt atansyon. Nou dwe fèt atansyon. Pa eksite, Labib di ke nou pa dwe eksite timoun yo, nou pa dwe pwovoke yo, kòlè yo. Gen paran ki toujou ap eksite timoun nan. Ay gen paran ki toujou pale avèk pitit li mal. Gen pawòl ou di pitit ou, sa rann ou pèmèt ke vye espri swiv li. Gen pawòl ou di pitit ou, sa rann ou kondane l. Gen pawòl ou di pitit ou, ou deklare sou li, ou deklare sou li, sa pèmèt ke nou kwè ke ou rann ke lavi l kapab fini mal. Men nou kwè ke pou ou renmen pitit ou, toujou pale bon pawòl avè l. Toujou pwononse des mots de bénédiction. Ankouraje li. Aprann. Pwoteje li, ede l grandi, moutre l enpòtans metye, enpòtans pou l kapab avanse. E se te konsèy sa ke nou va pose pou, nou te pote pou ou, edike, bay timoun nan edikasyon. Se pa sèlman kite l sou kont yon pwofesè. Bay timoun nan bon direksyon pou l kapab devlope. Ou konprann? Devlope, non sèlman fizikman, mantalman, moralman, entèlektyèlman, sou kesyon kiltirèl, espirityèlman. Si w se yon paran, w ap ede pitit ou grandi. W ap renmen l, w ap pwoteje l, w ap ede l grandi. Non sèlman w ap ede l grandi fizikman, w ap ede l grandi espirityèlman, w ap ede l grandi moralman, entèlektyèlman. Sa vle di w ap santi ke timoun nan ap santi ke li kontan paske w se papa l. Li kontan paske w se manman l. Gen timoun ki rive yon kote l pa ka di men manman l, men papa l. Paske li santi ke ou pa ka reprezante l. Li santi ke, ou konprann, sa di sa ke l t atann de ou a se pa sa. Men, nou ap di w, renmen pitit ou. Pwoteje pitit ou, ede l grandi. E lè w vin granmoun, pitit ou va sèvi yon baton pou ou. Pitit ou va sèvi yon miray de pwoteksyon pou ou. E sa ke lapot Pòl te di, mwen pa vini pou pitit pran swen m, men se mwen, m ap bay tout sa m gen pou pitit mwen. M ap ede pitit mwen grandi, m ap renmen l. E konsa, nou wè ke demen si Dye ve, pitit ou, paske e gen yon otè ki ekri, li di si pitit la pa depase papa l, pa gen pwogrè, ou va wè pwogrè. Men pou w wè pwogrè a, pou pitit ou depase w, Pou l fè plis pwogrè pase w. Si w t ap viv nan yon ti chanm kay, si w te gen yon ti bourèt nan men w pou pitit ou pa vin gen bourèt la. Men fò w pran responsablite w. Fò w jwe wòl ou. Si de jounen jodi, si w te sèlman fè sètifika pou pitit ou fè filo. Si w te sèlman fè filo pou pitit ou fè inivèsitè. Si w te fè inivèsite pou pitit ou li menm li fè doktora. Se sa ki pèmèt ke, sa vle di si w pa jwe wòl ou etanke paran, men de nos jours nou wè wòl yo lanvè. Anpil fwa w ap wè pitit timoun yo se yo k jwe wòl papa, wòl manman, manman an jwe wòl pitit, sa se dezòd. N ap di w, n ap di w fèt atansyon. Fèt atansyon paran, fèt atansyon manman, fèt atansyon papa, pran responsablite nou.